Bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye? Jodi a la, nou pa vin pou lapè e n pa vin pou lagè non pli. Men nou gon grenn kesyon ke nou vle poze jodi a la pou n kòmanse show a. Èske Shabba leve djakout la, li ale nan ekip ak li? Sa se kesyon ke n ap poze. N ap tou di w si w apèn rive sou chanèl la, pa bliye klike sou subscribe epi peze ti klòch la, peze tout, lè sa w p ap janm rate okenn videyo ke n mete deyò. Rete konekte, n ap tounen nan yon ti tan. Pa debranche, rete la e pataje l avèk lòt moun. E lè sa pou yo menm tou pou yo pa rate okenn videyo ke n poste. Rete la avèk nou, n ap tounen nan yon ti tan. Nou pral kòmanse right now. Let's go! Shabba ak tout ekip ki se djaz pèsonèl li soti yon nouvèl albòm. Alò, ak 3 bèl videyo, fò n di se 3 ekstrèmeman bèl videyo, bèl imaj, bèl bagay. Se vre, nèg yo depanse pou fè videyo pou prezante sa bay piblik lan. Yo respekte piblik lan, yo prezante bèl bagay ba yo. Alò, kòm m te poze yon kesyon nan kòmansman an, ban m reponn kesyon mwen te poze nan entwodiksyon an. Èske Shabba leve tout djakout number one lan mete sou do l, li ale nan ekip? Alò, nou pral wè si se vre. Ann gade ti kout videyo sa la, ke n fè yon ti kolaj, ou pral wè èske vrèman Shabba leve tout djakout la l ale. Ann gade. Ok, nou fin gade, Djakout soti Pale Franse, ki sou albòm Pwofite an. Ok, la nou fin tande Djakout lan, nou gade ti bout videyo a, nou tande son an. Ann al tande, ann al fè yon kout volan sou ekip, sou mizik, nan mizik de preferans ki rele Tout Tafya se Dlo. Ann ale. Tout tafya se dlo. Fete! Tout tafya se dlo. Fete! Tout tafya se dlo. Antouka, la a, nou ka remake gen yon similarite ekstrèm la ki egziste antre de mizik, de pati sa yo nan de mizik sa yo. Si zòrèy ou bon, pa gen manti nan sa la, nou ka remake ke entwodiksyon mizik Ekip lan, depi nan kòmansman, li fout Djakout yon sabò. Li fouye men l nan Djakout lan, li pran sa, l sot avè l. Ok? Sa pa gen manti nan sa. Ann vanse, ann ale nan Djakout ankò, nan menm mizik ki rele Pwofite an. Ann tande pati sa. Ou pa konn lè ou prale, ou pa ka di w ap rete. Lè w ap kanpe, pwofite. Nou remake ke nèg yo di, ou pa konn lè ou pwale, ou pa ka di w ap rete. Sa se Djakout number one. Ok? Now, kounye a la nou fin tande pati sa, ann plonje nan Ekip. Ann tande ti pati sa nan Ekip lan. Mwen konn dat mwen te fèt, mwen pa bezwen konn dat lanmò m. So, kounye a la, nou fin tande Ekip lan, nou tande sa Shabba di, mwen konn dat mwen fèt, mwen te fèt de preferans, mwen pa bezwen konn dat m ap mouri. Mwen pa bezwen konn dat lanmò m de preferans. Sa nou ka remake se jis Shabba vire li, li bay yon lòt sans, men se egzakteman sa l vle di an. Ok? Ou pa konnen lè w te vini, ou pa ka di w ap rete. Lè a se pwofite. Ou konprann? Sa se egzakteman sa ke l vle di. La tou, nou ka remake, sa, yon moun pa bezwen yon jeni pou wè sa. Ou pa bezwen yon ekspè pou ka wè gen yon ti chanjman ki fèt, e chanjman an, li pa twòp ke sa pou yon moun pa ta ka idantifye l. Ann ale pi lwen. Nou pral avanse ankò, nou pral koute yon lòt ti pati nan mizik sa a. Ann tande tranzisyon sa a. Ann tande tranzisyon sa a nan Djakout lan, e apre kwa nou pral tande tranzisyon sa a nan Ekip lan. Lè w ap kanpe, pwofite! Wi! Se sa l bay. Sa nou sot tande la, se te Djakout lan. Ok, sa se te Djakout lan. Ebyen, si n sot tande Djakout lan, ann fon ti vire volan pou n al tonbe nan Ekip lan, pou n wè kisa Ekip la pote pou li nan sa. Ok, ann gade, ann tande tranzisyon an, nou pral wè kote l soti. Mwen te fèt, mwen pa bezwen konn dat lanmò m. Ok, so nou fin tande l, nou tande de tranzisyon yo, nou tande pa Djakout Number One nan, epi nou tande pa Ekip lan. Alò, fò n di ke nou pa fè l pou n minimize kapasite pèsonn, nou jis fè l pou n montre similarite ki gen nan twa mizik sa yo, ki se Pwofite, epi pale franse avèk tout tafya se dlo ke ekip Shabba fèk sot mete deyò la. Men, sa ki atire atansyon m nan videyo ekip la, e m ap voye yon chapo spesyal pou Shabba ak tout rès ekip la. Petèt anpil moun pa reyalize sa, men videyo a se yon videyo chacha. Se yon videyo kote kleren ap koule, kleren ap pèdi vi, siga ap pèdi longè. Donk, nou remake nan videyo a, Obed pa parèt anpil. Ok? Obed pa tèlman figire anpil nan videyo a. Ou ka wè tout lòt mesye yo ap parèt, ap fimen, hookah, lòt, et cetera, ap bwè kleren. Men w pa wè Obed parèt ladann. Men, gen de bagay pou n ta poze tèt nou. Poukisa Obed parèt mwens nan videyo an ke tout lòt nèg yo? Alò, gen de rezon ki ka koz sa. Premyè rezon ki ka koz sa, se paske Obed poko gen 18 an. Sa trè, trè, trè enpòtan, Obed poko gen 18 an. E dezyèm vèsyon, dezyèm rezon ki ka koz sa fèt, ok, gen sa ki rele viewer discretion. Sa pou moun ki pale anglè, yo konn sa sa vle di. For YouTube spesyalman, youn nan platfòm an liy kote ou ka streaming video, sèlswa videyo ke w ap fè an, fò w di ke li, si timoun ka gade l ou pa. Donk, an se sans, donk, ou pa ka al mete yon timoun k ap fimen, k ap bwè kleren nan videyo an. Ok, m panse ke la nou konprann sa. Donk, se youn nan rezon, e sa k fè m felisite Shabba. Ok, donk, malgre tou, se yon mizik chacha, se yon mizik kraze kò, voye lajan anlè, voye boutèy anlè, kraze boutèy, men pa konsekan, ou remake l fè yon diskresyon kote l pa montre vizaj Obed twòp, jis pou pwoteje lòt timoun, pou pa ankouraje lòt timoun pou n al bwè kleren akoz de videyo sa, paske Obed poko gen 18 an. La, fò n aplodi Shabba pou sa, e l merite yon gran, yon gran, yon gran aplodisman. Antouka, sa ke n ka di de videyo a, se yon trè bèl videyo, nèg yo depanse anpil kòb pou fè videyo a. Bèl imaj, anpil koulè, bèl bagay. Fò n di tou, se yon bèl albòm ke ekip mete deyò. Si n poko tande l, albòm nan disponib, li stream tout kote. Al follow ekip, al sipòte djaz lan. Men, nou pa ka pè di tou ke Djakout, alò, ekip foure men l nan Djakout lan, Shabba an patikilye foure men l, li ale avèk tout sa ke l konnen l te ka ale avèk yo. Alò, gen yon lòt bagay tou ki enteresan ke n ka avanse ak sa. Fòk nou konprann tou ke kiyès ki pwodui pou Djakout, ki te konn pwodui pou Djakout? Ti Reggie. E kiyès ki pwodui pou ekip? Ti Reggie. Eben, nou pa ka inyore sa non. Si gen yon bagay nou konn tande nan Djakout nou wè l la nan ekip, sa pa ta sipoze, anfèt, ban n pwoblèm. Ok? Mwen menm li pa ban m pwoblèm, se mizik, e la m la m enjoy mwen nan mizik lan. Donk sèl sa m ka di, m ka remake ke Shabba vrèman fouye men l fon nan Djakout lan, e l menm ta sanble l pa kite anyen nan Djakout lan, l al ak tout. Fèk rive sou chanèl lan, pwofite klike sou abòne or subscribe si w potko fè sa. My name is The Believer. I wish you have a great rest of your day. Take care, be safe, and ciao now.